Oke? W ap ban m jiska demen aprèmidi, m ap òganize m. Bon, mwen m ba w garanti ranje rad ou. Epi mwen menm, m ap vin pran w. M ta swete w pa fè m wont. Ah, cheri, mwen di w sa, m ba w pawòl mwen. Ou mèt kwè m, se de twa bagay m pral òganize epi kounya la, pou m degaje m. Wè? Ou mèt kwè m prepare tout bagay ou epi kounya la, pou tout bagay fèt jan l dwe fèt. Jiji, m ba w garanti, ou mèt fè m konfyans wi. Se kòmsi m ta di w ou gen dout sou mwen toujou jiskaprezan. M konnen w, ou konnen m apèn. Men, fè m konfyans. Enben oke, ou di m demen aprèmidi. Demen aprèmidi. Gen yon lòt bagay matant ou te di m wi. Pou mwen l pa yon big deal. M pa konn si l te di w sa tou. Kisa l ye? Afè dan yo. Bon, a se ou menm. M ap tande w wi Jiji. M te di l sa men fò ranje yo. Hum. Kot pwoblèm nan la? Okontrè. Ou pral nan kay avè m, m pa pral di w men sa pou kwit, kèlkeswa sa w kwit la, m ka kraze l. Ou konprann? M pa wè pwoblèm nan la non. Paske se kè w dabò. Depi w vle m, M pa kwè dan ka parèt obstak. Ou konprann? Gade, lè w pral viv a mari w yon kote, pa gen afè pwoblèm dan kite moun ap met nan dan. Dayè, si matant ou te ka fè yon bagay pou ou, li pa t ap ba w move jan pou l ap mete w deyò. M pa di l mete w deyò finalman, men jan de konpòtman sa, e di l pa, e di l pa di w deyò. Men fò w konprann nou n ap pale avè w. Pou nou ap bay moun posiblite pou bagay sou dan. Kot pwoblèm nan la? M pa wè l non. De tout fason, fò w ranje dan yo. Ou vle m ranje yo? Wi. Bon, kòm yo di nan lanmou, dwe gen sakrifis, e m fè, e m pral fè pi gwo sakrifis pou sa, pou afè kay la. Sa vle di se pa dan k big deal la. Si w vle m chanje l, m ap chanje l. Oke? Enben, jan w wè m di w la, demen aprèmidi, m ap rele w, ou mèt prepare tout bagay ou, men sou sa w mande m, m ap fè l cheri. Oke mon amour? Byen oke. Dakò cheri. Jimmy PK ap vin di nou rasanble, rasanble! Pou n al abòne avèk chanèl Tonton Dezirab Komedyen nimewo 1. Atansyon, paske plen fo chanèl. No Limit Beats. Tout moun.